Anpil fwa, nou toujou ap kritike lanati. Nou toujou ap di lanati fè nou mal. Men anpil fwa, èske nou konn wè jan van delivrans lan konn rive soufle sou nou? Anpil fwa, nou toujou ap di dèyè mòn gen mòn. Men èske w konnen dèyè mòn nan gen anpil bagay ki kapab fèt? Anpil kòd ka kase. Pafwa w pa menm panse kisa lanati sere pou ou. Anpil fwa, ou pa menm konn kòman demen w ka ye. Men m ap di w, lanati a, li gen anpil sipriz. Kwè nan God la, kwè nan Bondye, paske se sèl li menm ki konn kòman demen w ap ye. Jodi a, menm si w wè lanati a, menm si w wè bèl van an ap vante, toujou mete espwa, paske van pa w la, li gen pou l voye w kote ou ta swete rive a. Van delivrans ou an, li gen pou l rive. Se pou toujou kwè, toujou espere, paske lanati a bèl anpil, si toutfwa ke ou kwè nan delivrans pa w la, ou kwè nan chanjman pa w la, ou kwè nan demen miyò pa w la, ou kwè nan yon demen miyò, nan yon vi miyò. Ou kwè ke yon jou bagay yo gen pou chanje, yon jou tanperati a gen pou l pote van pa w la. Dlo pa w la gen pou l koule byen fre. Li gen pou l koule, li gen pou l koule e avèk dlo sa a, w ava santi ke delivrans ou an pre rive. Ou menm, zanmi m, ki santi ke lanati a fè w mal, men pa dekouraje, paske lanati a li gen anpil sipriz ladan l. Pafwa, ou pa wè syèl la parèt tou ble, men pafwa li konn pa parèt tou ble, paske pafwa se konsa lavi a ye. Gen de moman li gen dwa parèt bèl pou ou, men konsa tou gen de moman li ka pa parèt bèl pou ou, men pa dekouraje. Bèl kay, tou sa yo, fò pa dezespere, pa dezespere, pa dezespere kote w ye a, gen espwa, yon jou sa ka chanje, yon jou sa ka chanje. Mèsi.